Salut tout zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Premyèman, m ap remèsye Bondye pou fòs kouraj ke li ban mwen pou m kontinye travay. Jan n ap gade l la, 1000 abòne. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan pasyans ou. Ou te abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Ou menm tou ki te gade videyo m, ou menm ki te like, mwen di w mèsi. E chanèl la nou pral jwenn anpil bèl bagay sou li. Pandan nou pral jwenn anpil bèl bagay sou li a, jodi a m pote yon ti bagay pou nou. Kote m te fè yon ti soti avèk madanm mwen, m te mennen l al achte sandal. M pral poste videyo sa wi. E li enpòtan, jan ou pa bezwen milyonè pou fè madanm ou, pou fè mennaj ou plezi. E lè w soti ansanm avè l, fè kè l kontan. Kote m ap mezire sandal nan pye madanm mwen. Ok. E l ap enpòtan pou nou gade ti videyo sa avè mwen. E pandan se tan m ap felisite nou pou fòs kouraj ke nou ban mwen pou m kontinye travay. E menm jan YouTube voye felisite m, ou menm ki fèk ap kòmanse chanèl ou a, pa pè kòmanse l. Kòmanse l. Ok. Paske mwen menm, se te yon maten mwen te gen yon ide a. E premye moun ki te abòne ansanm avèk mwen, se te madanm mwen. Dezyèm moun, se yon lòt chanèl mwen te genyen. Apre sa, twazyèm, katriyèm moun, se te de zanmi mwen. Apre, e moun kòmanse vin ap abòne, moun kòmanse ap swiv live. Ok, m ap fè abòne. Mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil. N ap jwenn ti videyo sa a kote m ap mezire sandal nan pye madanm mwen an nan fen videyo a. Ok, mèsi anpil, anpil, anpil. M pa konn kijan pou m remèsye nou. Mèsi.